M pral fè nou wè fasilman kisa ki yon powozite. La, m gen yon ti bout eponj lakay mwen. Mwen gen yon vè dlo. La, nou wè eponj lan pa gen anyen dlo ladan li, li konplètman sèk. Epi la, lè m antre l nan dlo a, nou wè jan l absòbe dlo, li gentan ranpli do. Hey, kòman nou ye? M espere nou byen. Jodi a, mwen kontan retwouve nou nan yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a, nou pral pale de powozite. Mwen pral pote pou nou kèk konsèy epi esplike nou yon ti kras kisa powozite ye, epi ki stil de lwil chak moun ka itilize an fonksyon de powozite yo. Se yon sijè mwen konnen ki enterese anpil nan nou, nou toujou poze m kesyon sou sa, mwen toujou wè chak resèt mwen poste, nou pale m de sa. Byen ke mwen toujou fè plizyè videyo kote ke mwen pale de powozite, men mwen gen enpresyon ke mwen pa toujou di ase paske m toujou retwouve prèske menm kesyon yo anba menm videyo. Si w poko abòne nan chèn isit lan, ou kapab fè sa, klike nan bouton wouj anba ki ekri s'abonner, epi mete yon like si toutfwa ou twouve videyo sa yo itil, si toutfwa ou santi chèn sa se yon chèn ki itil. Powozite se sa ki detèmine kapasite cheve w pou kapab absòbe dlo. Li pa sèlman pou cheve, nou te wè powozite lè nou te lekòl. Se capacité d'absorption de n'importe quoi, ok? Nenpòt kò, nenpòt matyè ki kapab absòbe yon bagay, li gen yon powozite. Tout bagay gen yon powozite. Eponj gen yon powozite ki trè fòt, paske eponj lan absòbe dlo fasilman. Wòch, gen wòch ki trè poreux, gen wòch ki peu poreuse. Nou te aprann sa lè nou te ap fè kou, lè nou te lekòl, lè nou t ap fè, kòman rele kou sa? Ekoloji? Whatever. Donk se pa de tèm ki nouvo, se pa de tèm ki chanje, se jis kounye a nou pral aplike l avèk lavi. Ok, nou te aprann yo lekòl, kounye a n ap aplike yo a lavi. Donk nou pral aplike yo a cheve nou. Donk powozite se kapasite d'absòpsyon yon cheve. Yon cheve ki trè poreux, se yon cheve ki gen kapasite pou l absòbe dlo oubyen krèm oubyen lwil, nenpòt sa w mete ladan l lan, fasilman, men ki jete l fasilman. Se tankou si w pran yon eponj, ou ranpli l do, ou souke l, dlo an annik vole l ale fasilman. Paske li absòbe dlo rapidman, men dlo an ale fasilman. Aprè, nou genyen moun ki gen faible porosité, ki se moun ki trè difisil pou yo absòbe dlo nan cheve yo, tankou m ka di yon metal, yon metal, yon bout fè, se yon bagay ki peu poreux, ki pa poreux ditou, paske li pa ka absòbe dlo, li pa ka bwè dlo a. Men tou, genyen moun ki gen porosité nòmal, se moun cheve yo absòbe dlo nòmalman, yo pa kouri bwè dlo an, yo pa tchoupal dlo an, men tou, yo pa kouri lage dlo an. Donk, yon moun ki gen faible porosité, cheve l pran tan pou l absòbe epi li jete l trè difisilman. Yon moun ki trè poreux, cheve trè poreux, se yon cheve ki absòbe dlo rapidman epi ki jete dlo an fasilman. Yon moun ki gen porozite nòmal, se yon cheve ki absòbe dlo an nòmal epi ki jete dlo an nòmal. M pral fè nou wè fasilman kisa ki yon porozite. La, m gen yon ti bout eponj lakay mwen. Mwen gen yon vè dlo. La, nou wè eponj lan pa gen anyen dlo ladan li, li konplètman sèk. Epi la, lè m antre l nan dlo a, nou wè jan l absòbe dlo, li gentan ranpli do. Eponj lan gentan full ak dlo. Nou wè jan l jete dlo an fasilman tou? Li absòbe l rapidman, li jete li rapidman. Donk sa se yon cheve, m ka di, ki trè poreux. Li absòbe fasilman, li jete l fasilman. Annik yon ti peze menm, epi n ap wè eponj nou konplètman sèk. Vwala, li pa gen dlo ankò. Lè li gen dlo, nou wè pati an klere. Ok, pi fonse, lè l pa gen dlo, li konplètman klè. Donk, tout sa se pou m esplike nou yon ti kras kòman powozite an fonksyone pou nou ka aplike l nan lavi nou, pou nou ka konprann li de fason pli fasil. Yon fason ki pi fasil pou n fè tès powozite a, se pran yon branch cheve ki pwòp, ki lave deja, ki pa gen ni krèm, ni shanpwen, ni lwil ladan l, yon cheve pwòp. Mete l nan yon vè dlo. La nou kapab wè se menm jan avèk yon eponj, lè eponj lan plen dlo ladan l, li desann anba, sa vle di li forte porosité. Lè w mete yon bagay ki pa ka absòbe dlo tankou yon moso, yon boutèy vid, nou kapab wè boutèy vid lan li rete flote, men boutèy ki absòbe dlo, ki ranpli dlo anndan l lan, li desann byen ba. Donk se menm jan ansanm avèk cheve w. Lè cheve an gen fòt porosité, l absòbe dlo, li vin lou, li desann anba. Lè l pa genyen fòt porozite, li pa absòbe dlo a, li rete anlè. Epi, lè li rete nan mitan, se jis ke li, m te ka di yon boutèy ki a mwatye plen, ann di l konsa. Porozite pa chanje gran choz nan lavi w, sinon yon fason pou kapab fè cheve an absòbe sa w ap mete ladan l lan pli fasilman. Donk, si w se yon moun ki gen faible porosité, pliske w pral pèdi sa w mete nan tèt ou yo fasilman, w ap fè yon jan pou l pa ale. Ok? W ap fè yon jan pou l rete nan cheve w pou l pa ale. Kijan w ka fè pou fè sa? W ap toujou sele idratasyon w avèk yon krèm, avèk yon dlo ki loud, ok? Yon krèm, yon dlo, yon krèm, yon lwil ki loud. Si ou genyen faible porosité, ou konnen ke bagay yo, ki prensipal karakteristik ou, cheve w pa absòbe fasilman, tankou se yon bout metal, pa egzanp, sa w pral fè, ou pral ouvè ekay cheve w pou kapab absòbe pli fasilman. E la, ou pral bezwen itilize lwil ki lejè. Kòman ou kapab ouvè ekay cheve w? W ap mete chalè, ok, w ap prepare cheve avèk yon sachè plastik, ou kite l ouvè, ou kite l pran yon ti chalè, chalè kò w menm ka ouvè ekay cheve w. Lè w ap fè mask yo, ou kite l fè plis tan, lè w ap fè mask yo, ou mete yon bonè chofan, lè w ap mete lwil lan, ou mete yon lwil ki lejè, aprè ou kapab sele l avèk yon lwil ki nenpòt lwil, li p ap yon pwoblèm. Men jis itilize, priyorize lwil ki lejè yo. Si w gen porozite nòmal, ou pa gen pou fè tout sa yo, tout sa w mete ap rantre, epi lè pou l ale, l ap prale. Sof ke si w gen fèb, si w gen forte porosité, piske l prale vit, ou pa bezwen mete chalè tout tan, tout tan pou w ouvè ekay cheve w lè w ap fè idratasyon, men w ap bezwen mete yon bagay ki lou, yon krèm ki lou, yon lwil ki lou pou w kapab sele idratasyon pou sa w mete nan cheve w lan kapab dire plis tan. Donk se prensip baz porozite. Porozite pa gen anpil syans ladan l. Yon eponj absòbe fasilman, yon bout fè pa absòbe. Si cheve w absòbe fasilman, li gen forte porosité, epi li jete l fasilman tankou se yon eponj. Si cheve w gen faible porosité, li pa absòbe fasilman, epi li konsève l plis tan, li pran plis tan pou li kapab ale. Kounye a m pral di nou ki kategori lwil chak moun kapab itilize an fonksyon de porozite cheve yo. Si w rive jiske la nan videyo a, di mwen rive jiske la nan kòmantè, mwen anvi wè kòmantè nou. Epi mete yon like si w potko te fè sa lè nou te kòmanse gade videyo a. Si w gen faible porosité, ou kapab vrèman pote atansyon a metòd ki rele LOC la, LOC, Liquid Oil Cream. Sa vle di ou mouye cheve avan, ou mete oil, yon lwil, apre sa ou mete yon cream ki se yon krèm. Toujou sonje pou itilize yon krèm lejè, pou itilize yon lwil lejè. Donk mwen pral site pou nou kèk lwil lejè ke w kapab itilize si w gen faible porosité. Ou kapab itilize lwil makadamya, lwil jojoba, epi lwil amande douce. Lwil sa yo, se lwil sa yo ki pi lejè. Ok, lè m di ou kapab itilize, mwen pa di ou dwe itilize. Sa pa vle di ke ou pa ka itilize ken lòt lwil. Non, sa vle di ou dwe priyorize lwil sa yo nan swen ou. Sa di lwil sa yo penetre nan tèt ou pi fasil. Sa di si w gen yon lwil ki lou, ou ka melanje l avèk lwil sa yo pou li kapab penetre nan tèt ou pi fasil, ok. Gen moun ki konn ap ekri m, oh Love Afro, mwen gen faible porosité, m pa ka itilize lwil maskriti. Konsa tou gen moun ki konn ap ekri m, mwen gen forte porosité, m pa ka itilize lwil jojoba. Men non, ou dwe jwenn yon término medio, jan yo di an espanyòl, yon bagay nan mitan, nan eskala nwa avèk blan, ou dwe gri, ok? Ou dwe pran lwil sa ki twò lou an pou fè l vin lejè, ou dwe pran lwil ki lejè la ou fè l vin pi lou, ok? Tou senpleman, ou ka fè de melanj. Ou kapab itilize yon lwil maskriti, ki se yon lwil ki trè lou, ou melanje l avèk yon lwil jojoba, ou melanje l, oubyen ou prepare cheve w, ou chofe cheve an kèlke 1 è de tan, 30 minit avèk yon sachè plastik, cheve an, ekay lan ouvè. Oubyen tou senpleman, pran yon sèvyèt ou mouye l dlo cho, epi ou mete l sou tèt ou, ou mare tèt ou ansanm avèk li, ekay cheve w ap ouvè. Epi ou jis aplike lwil maskriti w, li penetre, li pote tout byenfè ke l t ap pote a yon moun ki genyen forte porosité, a ou menm ki gen faible porosité. Donk, se pa yon kesyon de m pa ka itilize sesi, m dwe itilize sela. Kounye a n ap wè ki lwil moun ki gen forte porosité kapab itilize. Si w gen forte porosité, padon, ou kapab itilize lwil sa yo. Lwil maskriti, lwil karapat, lwil de ricin, ki se menm lwil maskriti an nan diferan peyi. Epi ou kapab itilize de leave-in conditioner ki ekstrèmeman lourd, ok, ki trè trè lourd. Krèm ki pwès, krèm, nou wè krèm mwen te montre nou fè ansanm avèk diri an, m te di nou byen mete dlo ladan l an fonksyon de ki tip de cheve ke w genyen. Donk si w gen forte porosité, fè l lourd. Si w gen faible porosité, fè l plis likid, plis lejè. Ou kapab itilize bè yo anpil. Lè w gen forte porosité, cheve w absòbe bè yo sipè byen. Paske bè yo gen kapasite pou yo rete plis tan. Ou kapab itilize beurre de cacao, beurre de karité, beurre de mangue. Donk cheve w ap absòbe sa yo sipè byen. y ap dire an plis tan. Sa pa vle di ou pa ka itilize lwil jojoba. Sa jis vle di ke ou dwe itilize lwil ki loud pou kapab sele idratasyon. Si w ap itilize lwil jojoba nan tèt ou, ou ka aplike l apre sou li ou aplike lwil maskriti oubyen leave-in conditioner oubyen karite, beurre de karité oubyen beurre de mangue oubyen beurre de cacao. Tou senpleman sa sa fè, li sele sa w mete an, li pran plis tan pou li kapab ale. Donk pa gen anpil syans nan porozite. Si ou panse videyo sa ap itil yon moun, ou kapab pataje l ansanm avèk li, pataje l nan rezo sosyo w, pataje l sou Facebook ou, pataje l sou nenpòt kote ou anvi pataje l, voye l pou yon zanmi w sou WhatsApp pou l kapab vin gade kisa ki porozite, petèt ke li te ka pa t konnen egzakteman kisa porozite an ye. Donk m espere vrèman ou te enjoy videyo sa, mete yon like si w te renmen li, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye! Hasta luego!